Fanm se bèt ki pi egare. Fanm nan gen dwa mande w 20 dola la, li di w fè m kado 20 dola oubyen fè m kado 50 dola. Epi ou foure men nan pòch ou, ou fè l kado 500 dola oubyen ou fè l kado 1000 dola. Epi sa w tande a la, li pran w pou pi bon gason ki genyen. San l pa bezwen konn si se yon blofè w ye. Èske blofè a li menm, sa pa mele l non, ki mele l? Li depanse w 3, 400, 500 dola pou ou. Alò yon nèg depanse w 1000 dola pou ou, sa vle di l serye pou sa? Sa vle di l sou bagay serye pou sa? Ebyen ti Biden nan, nèg la taye l, taye l, taye l, taye l, taye. Nèg la taye pou 2000 dola, li kanpe l pa peye sòl la ankò. Anpil nan nou menm nou panse paske moun nan isi lontan, nou panse l gen kòb. Oh, entèl isi lontan wi. Depi an 86 li vin la wi. Depi an 82 li isi wi. Depi an 1990 li isi. Li isi lontan wi. An li isi lontan li gen kòb pou sa. An isi lontan vle di ou gen kòb pou sa. Bon moun ki pi isi lontan yo plis pa gen kòb wi. Kote yo jwenn li?